gen tonton nwèl wi. Chak ane, pèp la konnen fè m desann pou m pot kado pou pitit an yo. Malgre maladi kowonaviris la ap fè anpil dega wi, men ane a m vin an foul ak kado m pote. Pou fè fanatik mwen yo kado ane an. E pa tan m chita la non, m pa yon moun pase la menm. E kado sa yo, se pou pèp la m achte yo. Konnen Bondye gran, fè m wè moun pase nan wout la kanmenm. Oh, mezanmi, Bondye desann. Gras la moute, priyè a desann. Ho, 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 ho. Mwen tonton Nwèl. Oh, bèl ti pitit, ti lejann. Oh, tonton Nwèl. Ak bèl lajan. Oh, kòman nou ye pitit an mwen? Nou anfòm? Ou konnen tonton Nwèl. Ane a m wè w pi fre tonton Nwèl. Non, ou konnen chak ane, fò nou chanje slogan sa nou. Ane a pa al Ayiti tonton Nwèl paske m wè nan lè sa w la. Bon, pitit an mwen, malgre twòp san koule nan peyi a, n ap panse pou sa. Anpil ti jèn mouri vre wi tonton Nwèl. Ey, ban m di nou yon koze, de bèl ti lèzanj. M ap ban nou yon ti konsèy. Bon, chak ane tonton Nwèl vin avèk yon konsèy pou chak fanatik. Ban m di nou byen, renmen tèt nou, renmen pwochen nou, jan nou renmen tèt nou. Pa rann mal pou mal. Tande sa m di nou byen wi. Ok tonton, mèsi anpil tonton. Sa nou pa vle pou nou, pa vle pou yon lòt. Men nou remake anpil ti jèn ap mouri Ayiti tonton Nwèl. Men ou menm sa w vin fè nan peyi a la, poukisa w pa desann Ayiti? Chak ane Ayiti ou toujou desann. Ban m di w byen pitit an wi, an Ayiti, twòp san koule, twòp kidnapin nan peyi a. Ou menm ou vin kache. Non, e pa kache m vin kache. Kado sa yo, m te achte yo pote pou m fè fanatik nou yo kado. Nan moman maladi kowona sa, tonton Nwèl, ou ap mache bay kado, ou pa desann Ayiti kote ki gen moun ki an nesesite, se tou rich fin tou rich, se sa w vin fè? Oubyen w pè pou yo pa kidnape w? Bon, sa w di a la pitit an wi, m ap veye lavi an wi, pou yo pa kidnape mwen nan peyi a. Ah bon tonton Nwèl, enben tonton Nwèl nou kidnape w jodi a, w pap janm fè sa ankò. Kisa? Nou kidnape wi? Oh, Jezi debloke m! Aleluya! Silans! Jezi debloke m! Delivre m!